M vin achte. Pa gen moun nan McDonald la, m vin achte souple. Nou pap vin vann mwen? Hello? Wi, e nou pale kreyòl bò isi a? E, sa k ap fèt la? Poze wi. E, ou gen Big Mac menn? M gen yon Big Mac, yes. E konbyen yo vann Big Mac lan? Kisa? Konbyen yo vann Big Mac lan silvouplè? Ah, ou gen 5 dola. 5 dola pou yon Big Mac menn? Oh! Yeah, pou yon Big Mac, se yon 5 dola li ye. Tout kòb sa menn? Lòt bagay ankò. Yeah, man. Epi lè m manje li pa janm plen vant mwen non papa. Oh! Yeah, man. 5 dola, man. Enben m genlè ede m ap pran jodi a. Ban m 2 Big Mac silvouplè baz pa m. Ou bezwen Big Mac? Yeah, ban m 2, ban m 2. 2. E then, apre sa? E, men, a di yo pa bay discount nan Big Mac yo menm? Yo bay di, nope. Angèt! Yeah, man. Pa gen discount ladan. Ok, ok. E konbyen fries yo la? Konbyen ou vann fries yo? Pou mwen ki konbyen fries ou gen? Yo vann fries yo, yo kòmanse li a 2.39. 2 dola 39. 2 dola 29 mesye. Bagay la pa menm ka pase nan kwen dan m non men. Tout bagay chè. Enben ok, ban m yon piti small fry. Ba w kisa? On piti, on piti, small fry. Ok. E nou pa vann bagay la tou la men, e pate, pate kòde. Ah non, ah, ki pate kòde? Ah, men, sa se yon restaurant ki bèl. Oh, nou pa vann pate kòde la tou? No, non, monchè. Sèl bègè nou vann bò isi a? Wi. Oh, ok, ok, ok. Men m fèk sot Ayiti, ou wè sa m vle di w? Oh. Yeah, a di yo pa vann McDonald's. Ou mèt vini. M p ap ba w tout pwoblèm sa, ou mèt vini anndan. Anndan. Oh, ou mèt vin anndan? Yeah, ou mèt vini anndan. Enben ok, pa gen pwoblèm. Alright. Yeah, respè baz.